Wi! Sa se pou tout ti bote kreyòl mwen yo. Bèl negrès, milatrès, espesyalman bèl ayisyèn mwen yo. Nou k pi bon. M bezwen yon fanm kreyòl. Bonsoir tout moun, kijan nou ye? An pasan, m ap tou di nou bòn ane. M konnen li yon ti jan an reta pou m di nou bòn ane, paske jodi an 17, men mwen pa t gen tan pou mwen te mete videyo sou YouTube. Se sa k fè se kounye a la mwen ka swete nou bòn ane. E m ta swete sa pa yon big deal, paske ou wè sa m ap di w lan. Yeah. So, videyo sa, kòm nou ka wè, se pou m ka montre nou kijan mwen menm ka, pa kijan non, paske li pa yon bagay ki difisil pou moun fè. So, videyo sa se pou m ka montre nou kòman mwen menm mwen koupe pwent cheve m. M te panse kòmsi pa, li t ap yon, pa t ap, li, kòmsi la, nouvo ane an, li t ap yon bon ide pou m kòmanse avèk cheve m fresh, basically, li t ap bon si m ta koupe pwent cheve an pandan ane a antre an. So, mwen tou fè sa. Gen moun ki chwazi koupe pwent cheve yo diferan fason. Gen moun ki se lè cheve an mouye, gen moun se lè yo repase cheve an, yo koupe cheve yo. Men mwen menm m pa t kòmsi repase cheve, mwen jis chwazi koupe li pandan li mouye. So, m gentan la ajoute shampoo, rinse, epi mwen koupe li avan mwen ajoute deep conditioner mwen. So, se sa m ap fè la. Si videyo an te enterese w, mwen byen kontan. Epi moun ki poko subscribe, pa bliye fè sa. Epi moun ki subscribe ansanm avè m deja, mwen remèsye nou anpil. Sa vrèman fè kè m kontan, sa enpòtan pou mwen. Byen ke m konnen mwen pa, m pa monte, m pa mete videyo souvan souvan, men ou konnen, gen lòt bagay ki pi enpòtan ke YouTube. So, se sa k fè sa. But lè m kapab, lè m gen ti tan, m ap toujou ka fè videyo. So, mwen apresye tout moun ki ban m love yo. Epi, yeah. So, si nou enterese, kontinye gade pou nou ka wè kijan mwen fè li. Epi, an pasan, cheve nan tèt ou p ap janm kòmsi egal, paske dèyè cheve an p ap janm egal avèk devan cheve an. So, sa pral depan de ou menm pou konnen kijan w ap koupe cheve an. Lè yo di w pou koupe pwent cheve w pou fè l egal lan, li pa vle di pou dèyè an egal avèk devan an, paske sa enposib. Ou wè sa m di w lan? So, e ou menm ki pral konnen kijan w ap koupe li. So, m ta swete ti videyo an te helpful, m ta swete videyo an te ede ou. Epi, m swete nou tout yon bòn ane again, siksè, ou wè sa m di nou an, tout bèl bagay yo. So, yeah, jan m di nou an, kontinye gade videyo an. Epi, yeah. M pa konn si nou ka wè, mwen fini avèk cheve an. Epi, m tounen ajoute koulè ladan l ankò, paske lè cheve an, lè koulè a kòmanse soti, li fè cheve an parèt lèd. Epi w ap wè nan yon foto m pral mete, w ap wè avan m potko koupe cheve an, jan li te fen, epi sou bò dwat lan, jan cheve an egal. So, se enpòtan sa lè w koupe pwent cheve w. Mwen di nou mèsi, moun ki te vin gade, moun ki fèk tonbe sou chanèl lan. Mwen di nou byenvini, epi n ap wè a la pwochèn ankò nan yon lòt videyo. Bye bye.